Atansyon, jete tout fake ou wè ki vle devye ou. Atansyon. Atansyon. Hear me now, the worst enemy. 'Cause some of them, them are fakers. Them a takers. Sa, kòman w ye cheri? Oh shit! Cheri, cheri, cheri! Cheri! Oh shit! Wow! Kisa l genyen? Poukisa li an dispoze a cheri? M pa konnen non. Sista! Sista! Li genlè fatige, ou konnen l fè anpil wout pou l vin la. Ann al mete l kouche. Ann ale. Sista, sista cheri. Sa l gen la menm? Bon, ou konnen l sot nan vwayaj, li ka fatige cheri. Cheri, mwen vle konsa. Piga gason an vin ba nou plis pwoblèm ke pwoblèm nou gen la non. Non cheri, m pa kwè sa non. Li ka fatige. Ou konn sa w fè, fon ti sòti pou m ka retire rad sou li. Ok. Alon tenten mesye, moun nan poko menm parèt la, mwen annik di l bonswa, li pa fè lòt bagay endispoze l endispoze. Ala de traka papa. Pwoblèm pap fini. De tout fason m swete endispoze l endispoze, se pa pwoblèm li genyen ke sa. Your worst enemy, yeah, yeah, yeah. Ooh, hear me now. 'Cause some of them are fakers. Some of them are take. Ban m rele Joel. Oh, yeah, yeah. And some of them are fakers, them are takers. Them not really like us, no, no, no. No, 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 no. Alo Joel pitit, kote w ye la? Vin kote m kounye a kay sè m nan, m bezwen w. Enben oke dakò kòkòt, m ap tann ou. Dakò. Nèg la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Nèg la tout koze w konn rakonte l. Bon zanmi w ka vin pi Kòman sòt ka ti dam sa se zanmi w? Bonswa Makis, kòman w ye? Woy, eskize m Rosie. Tèlman ti dam sa pran tèt mwen, menm m bliye di w bonswa. Kote w konn ti dam nan li pran tèt ou a? Bann gason blofè. Koze w konn rakonte l. Bon zanmi w ka devni enmi w. Nèg la tout koze w konn. Gen la ti jèn. Sa k gen papa, depi aprè ou di w ap eksplike m yon bagay m pa janm wè w menm. Monchè, m te rive lakay mwen pa lè detan m pa t jwenn ou menm. Non men nèg pa stab men, m te nan lari. Ya, w ap konn sa menm. Yo menm, kòm m wè kounye a tèt mwen yon ti jan dwat. M konprann nou ka pale. Tèt mwen pa janm pa dwat non monchè. Ya men, sa w konnen menm. Ou konnen m te di m te gen yon bagay pou m eksplike w avè ki sa m te vle di m. Kidonk men, so, gen yon bagay ki rive m lontan. Yon bagay ki rive m lontan ki toujou ap domine m. Bagay sa tèlman ap domine m, m pa dwe, m pa wè kòman men m pral fè fas a sitiyasyon sa menm. Sa vle di se yon bagay ki rive m pa dwe menm, bagay sa toumante m tou pase m konnen. Sa l ye menm? Sa k rive w konsa papa? Monchè, ou konnen. Rosie, mwen serye wi. Ou wè si w ta fè m renmen avèk ti fanm sa, m ap ba w kado serye wi. Enben oke, pa gen pwoblèm. Pwomès se dèt. Poze w, m ap jere tout bagay, oke? Enben dakò cheri, pa gen pwoblèm. Antre non Johanne, pòt la ouvri. Sa w genyen pitit? Ou fè m vin la pa pye pa tè. Sa w genyen menm? Hey! La chérie doudou m nan. Sa w genyen pitit? Ou fè m vin la, di m non sa w genyen. Poze w non pitit, ban m bwè ti dlo pou avan pou m ba w zen sa. E sa manman. Bwè ti dlo. Woy, m pa sa ban m ti tèt zen an pitit, kè m cho mezanmi. Sa w gen w prese konsa, bwè dlo a non. Ou fè m bwè dlo a san m pa menm swaf men. Kounya ban m ti tèt zen an. Tann m pral ba w zen. Atansyon, jete tout fake ou wè ki vle devye ou. Lè m gen fi m ap jere, fi m ap jere. Ti nèg la tout. Papa, di m sa k rive, sa w regle menm, kòman tout bagay ye? Nou la menn, la. Toujou ap brase moun menn. Kòman bouch Bwè ti gwòg mwen, bagay sa yo. Kòman bouch a travay la menm? Trè byen menn, n ap frape di, e ou menm? Monchè, nou la, m gen kèk jou m pa al travay, ou wè sa fò pa nou travay. M wè sa, e m wè m pa wè w. Bon, aprè m t al lakay ou menm, jis pou m te ka konn sa k pase w. Men jan w te ye a tou, m pa t ka eksplike w menn. Non monchè, m te anfòm wi menn. Sa e nan lespri w li ye wi frè. Non monchè, jis yon koulè ou konnen menn, nèg abitye. Jan w te ye a la monchè, m pa t ka eksplike w. Paske w pa t bon menm menn. Ou pa t bon menm baz. Depi avan yè a tou frè, m pa bwè non menn. Paske tèlman m anvi konnen sa w ta pral eksplike m nan papa. Ah monchè, e pa m di w li kounya menm. M plizoumwen yon ti jan pral kalme m kounya. By the way, m p ap twò rete non, paske m wè w te okipe nan telefòn, mwen m gon bagay m pral regle trè trè ijan la maestro. Pa gen pwoblèm non menn. M t ap pale yon moun la. Anfòm wi freo. Anfòm. N ap gentan pale. Kèt, m pa santi m ka ret nan telefòn nan ankò non menn. Kote m ta fè la? Lè m ap lage cha a. Ou sonje m te di w m te an koma akoz vye bagay ki te pase m nan, bagay sa koz m pèdi ni manman m ni papa m. Men Natacha, ou pa t janm te esplike m non, kisa ki te rive w ki koz ou te an koma e menm pèdi ni manman w ni papa w. Ebyen poze w, moman rive pou konnen, ou pral konnen. Ebyen, ban m tèt zen an. Pa di m non, se mari sè w la ki te pran fini ladan l non. Non, quelle idée! Tande, kite m esplike w. Atansyon, jete tout fake ou wè ki vle devye ou. Lè m gen fi m ap jere, fi m ap jere. Ti nèg la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Ti nèg la tout koze w konn rakonte l. Bon zanmi w ka devyen enemi w. Ti nèg la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Nèg la tout koze w konn rakonte l. Bon zanmi w ka devyen enemi w. Cause some of them are fakers, some of them are takers. Them don't like us, no, no, no. Oh, yeah, yeah. And some of them are fakers, them are takers. Them don't really like us, no, no, no. No, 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 no. Oh oh pitit, bagay la melanje nan menw la wi, kisa w konte fè menm? Pa enkyete w pitit, pral gen rèl nan kay sa. Oh oh, mwen sezi wi, ou pral di sèw la sa? Oh non, sèm nan pap konn bagay sa. Se sèl ou menm mwen di sa. Ti dosye sa, se mwen k pral jere l. Ok sista, atansyon, atansyon, sèlman bagay sa gen lanmò ladann wi, mwen pap rete non, m ale. Se paske l gen lanmò ladann ki fè se sèl ou menm mwen di sa. Si w vle konprann, w a konprann. Sa vle di, si m pale m ap mouri tou? Ou pap mouri non, w ap vivan. Eseye pale pou wè si w pa jwenn manman m ak papa m. Ok sista, m ale. Dakò. Bye. Tchaw. Ti nèg la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Ti. Nèg la tout koze w konn rakonte l. Bon zanmi w ka devyen enemi w. Nèg la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka Ou pa konnen ti sa pa gen tan pou l nan mache kay moun chak jou, pitit. Se lajan k ap fèt. Yo konnen w, e pa fo fit ou limen? Monchè anons. An palan, kote ti tèt mari w? Pa janm vin nan kay isi a pou m wè l. Ou konnen Sofi, nan lè w vin la l al travay cheri. An, se vre. M byen anvi wè mari w. An palan, sa se sè w la ki nan salon an? Ehey, mari m? Kontwole w ak mari m nan, oke? Ah ah pitit! M pa t janm pran mari w nan men w, gade m. Ah ah. Ou te kapab tou. Men wi, e ti sè mwen wi, li vin abite avèk nou. Humm, ok pitit, m ap tann ou nan salon an pitit. Ebyen ok cheri, m ap vin jwenn ou. Dakò manman. Salut. Bonsoir. Oh oh kote m pran la mezanmi Dayou pitit ou pa di sa w nan bann madivin M pa pou fanm non pitit Dayou pote m sekou non hehey. Anmweyy m pa ka ri non mezanmi. Sista ou renmen Sophie? Yo man, kote fi sa ye tou yo man? Yo man, poze w non man. Jodi a weekend li ye man. Fò n tann man, fòk dam nan vini man. Ebyen ok, m ap tann man, men m ba w 5 minit la man, si l pa vini m prale man, ok. L ap vini man, l ap vini paske l gen randevou, l ap vini. Ebyen ok, m ap tann ou man. Ann swiv man, ann swiv. Lè w gen jan de moun sa yo man, fò yo ba yo lè egzak man, ou konprann. Ann poze nou gentan la deja, ann poze nou. Ebyen ok, m ap tann ou. Yeah. Sa vrèman di, se aprè 18 an w ap aprann moun ki leve w la pa ni manman w ni papa w. Sa k pi di nan bagay la, manman w la, papa w la. Atansyon, jete tout fake ou wè ki vle devye ou. Lè m gen vi m ap jere, vi m ap jere. Ti nèg la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Ti nèg la tout koze w konn rakonte l. Bon zanmi w ka devyen enemi w. Nèg la tout koze w konn. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, kiyès nan nou de a ki Jameson? Oh, kiyès ou ye pou vin poze nou kesyon sa? Voye voye w di nou non. Non mesye pa bezwen fache, se jis yon randevou m te gen avèk yon anketè, li te di m se la l ap vin tann mwen. An ok, se madam Daya? Wi mesye. Oh madam, dat n ap tann ou la. Bon, ekskize m wi pou reta. Gade madanm nou pa nan pèdi tan la, sa w ap fè a fè l pou n fini ok, dayè ou gentan fè n pèdi anpil tan la. Oh oh James, m pa renmen jan zanmi w lan sot pale ansanm avèk mwen an. Pa bezwen enkyete w, misye se yon nèg konsa l ye. Pa bezwen enkyete w. Wi yo la. Non yo pa la. Bon sa m ap di konsa, sa m ap di konsa la. Ou wè boutèy sa? Se ou k manman m, e ou k papa m. Mwen renmen w anpil, ou fè m bèl, waw. Wi, konsènan 2 pitit gason m lan. An, pitit ou a. Ok madam ou mèt rete tèt frèt e map rele w ok map regle tout bagay ok. Ebyen dakò. M espere ke w ap rele m. Pa gen pwoblèm, m ap regle tout bagay. Ok, dakò. Dakò. M ale. Dakò. Malandren sa, li gen moun foli, wi. Bagay, w konn. Li pa bay lajan n ap regle menm. Bagay serye. Ban m kontwòl li non, papa. Konn tout bagay menm. Bagay serye. Li gen moun foli. Gade, se ou k zanmi m, se ou k papa m. M ap dechaje w, mete w vye ti kras. M ap voye w ale an pè. Men kanta pou tèt mwen, m ap chaje l, m ap debò. Atansyon, jete tout fake ou wè ki vle devire. Lè w gen nèg ou ap jere, nèg ou ap jere. Atansyon, jete tout fake ou wè ki vle devire. Lè m gen fi m ap jere, fi m ap jere. Ti nèg la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Hey, hey, Joanne, fè m pale w silvouplè. Oh, Billy, kòman w ye? Bon zanmi w ka devyen enemi w. Nèg la tout. Ah, mwen pa anfòm menm non, Joanne. Joanne, poukisa w plede ban m poto konsa? Mwen renmen w anpil wi, Joanne. Billy, se pa renmen mwen pa renmen w. Mwen renmen w, men mwen gen mennaj. Ou wè kounya la, se ka mennaj mwen m pral la. Sa vle di Joanne, w ap ban m espwa menm non, Joanne. Billy, n ap pran lòt randevou ankò. Yon lòt randevou ankò, Joanne? Ah, yon lòt randevou ankò pou yon lòt poto. E ou t fè tafya atè a rele MDH avan yè a, Joanne? Kwè m si w vle. Sèt fwa si m ap vini. Tchaw. Kòman w ye sista? Bonswa bro, ou antre? Ya m antre wi, sa pase anfòm mwen ye? Mwen fè sa wi. Ok, m mete ti manje pou ou? Non, m anfòm wi, se pa anyen. Ok, dakò, dakò. Nèg la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Nèg la tout koze w konn rakonte l. Sista, mwen pa menm pale ankò, m pou di l ale. Li di pou m di w l al regle bagay la. Ay, gèlè tifi sa pa konn ki moun sa l ap koze non. Sa l panse l ye la? Si l te konn sa m te pare pou li, pito l te pè. Nèg la tout koze w konn rakonte l. Oh oh, sa misye gen l ap gouye konsa? Yo baz, sa w gon kè kontan konsa baz? Yo frè pa m, a Johanne m sot pale la man, manzè di m li renmen m anpil, e sa k pi bèl la manzè ban m yon lòt randevou ankò frè. Randevou ankò? Aprè tout poto fanm sa bay ou baz? Ey ey, kontwole bouch ou lè w ap pale. Sa e fiti madanm mwen. Ou pral avè m wi zanmi. M pral avè w? Tonnè kraze m mwen pa pral avè w baz. Ou prale pou kò w. Bon, poukisa w fè misye gentan ap fè tout sèman sa yo la menn? Lanmèd pou ou monchè! Chak tan se poto y ap ba nou toule de a. Kounye a ou di pou m ale avè w, lè ou sou kabann nan, ou p ap janm rele m pou ban m fè yon ti kout. Oh, gad yon kaka mesye. Enben fanm sa menn, se yon bekàn li ye frè. Kontwole bouch ou lè w ap pale tande papa. Ey! Ey! Atansyon! Se fanm nou de a li ye, paske se nou de a k pran poto. Lè ou sou kabann avè l, ou p ap janm rele m pou ban m fè yon ti kout. Fout deplase w la, ban m pa kout misye yon kout cheve men. M ta pete, m ta wè misye yon do men m pete je l wi. Ou konnen si se pa t pwoblèm manman m ak papa m, m pa t ap janm bwè w. Monchè, ou mechan anpil. Non, ou pa mechan. Ou se zanmi m. Bizou. shit. Bon, mwen sa m anvi m fè pi. Atansyon, jete tout fake ou wè ki vle devye ou. Lè m gen vi m ap jere, vi m ap jere. Nèg la tout koze konn rakonte. Enmi w ka vin pi bon zanmi w. Nèg la tout koze konn rakonte. Bon zanmi w ka devyen enemi w. Nèg la tout koze konn rakonte. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Nèg la tout koze konn rakonte. Bon zanmi w ka devyen enemi w. Oh, e pa yo te wi, bebe? Anfòm? Chita non. Vin chita bò kote m nan, cheri. Jan m te anvi wè w la, babe. Ni mwen menm tou, nan apèn m ap panse avè w la, m ta pral rele w la, wi, cheri. E sa k fè m vin la menm, ou tou ka vin mete sik sou bonbon m. Oh, m renmen sa nan ou, cheri. Cheri, mwen antre wi. Ok, kòman w ye la? Mwen anfòm, ou manje? Non, m anfòm cheri. Ou bwè? Ya, m bwè wi. Sa k pase cheri? Pa yon tout bagay byen? Bon, m pale ansanm avèk anketè a, li di konsa l ap rele w. Finalman, m panse ke kounye a la, tout bagay pral yon ti jan mye pou ou, pa vre? Bon, kòm li di l ap rele m, m ap tann apèl la. Ok. Woy, cheri, pye m ap fè mal. Retire sandal la pou mwen, silvouplè. Ok, mami. Bon, cheri, ou te gen yon bagay ou te gen pou di m apwopo de sò la. Sa k te fè nan koma a menm? P, ok cheri. Ou pa menm konn si sista p ap tande w. Sa ki te rive sè m nan, li pa vle m rakonte sa avèk kèlkeswa moun. E mwen menm, mwen pa anvi fè sa tou. Men cheri, m se mari w, pa vre? M panse ke si sè w la gen yon pwoblèm, m pa wè pou ki rezon w pa ka di m li. Wi, ou byen di, ou se mari m, men pwoblèm nan se sè m nan l rive. Li pa vle m rakonte sa a kèlkeswa moun e mwen menm mwen pa anvi di moun sa tou. Bon ok cheri, pa gen pwoblèm manmi. Ok. Bon, ou menm tou, ou te gen yon bagay ki te pase w wi. W ap di m kisa l ye. E m ap gentan pale de sa ansanm avè w cheri. M ap gentan pale de sa ansanm avè w ok. Pa le moman ok. Kounya la e ou gen pou fèk rantre, n ap gentan pale sa ok. An palan kounya la, kilè mesye a ba w randevou la ankò? Bon, kòm mwen gentan pale ansanm avèk li, mwen eksplike l tout bagay, li di m l ap rele m nan telefòn. M ap ret tann apèl li. Ah! Kounya la pa gen plenyen nan kay la menm non la. Se yon soulajman li ye. Non. Aprè lè m fin jwenn rezilta, m a konnen. Men cheri, si ou al kote yon moun, moun nan se yon pwofesyonèl li ye nan domèn nan, m panse ke li ka ba w, li ka ba w, li ka ba w yon garanti ke sa ou sa l pral fè an, ou mèt tèt frèt ke sa l pral fè pou ou an, tout bagay ap oke. Kòm li di l ap rele m, m ap tann apèl li. Ah bon ok cheri, depi w di m chouchou. Ok. Ebyen ok. Dakò baby. Kote sista m? Li pa t ansanm avèk ou la? M sot nan chanm nan la, m vini la l te chita la, bon m pa wè kote l fè non, m pa konnen kote l ye. Ebyen ok. Ok baby. Sista! Sista! Pa vin fè m pale anpil la non bby. Mete sik sou bonbon m. Oh cheri, pou jan m t avè w la m ta fè w pale anpil cheri. Wey, e toujou konsa. Kote w moute a lè w desann. Mwen menm avèk poul, m pa t ni plis andirans. M pral pwouve w yon bagay cheri talè. Toujou konsa chak jou. M pral dezapwouve w jodi a cheri. Nèg la tout koze konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Nèg la tout koze konn rakonte l. Bon zanmi w ka devyen enemi w. Nèg la. la tout koze w konn rakonte l. Enemi w ka vin pi bon zanmi w. Nèg la tout koze w konn rakonte l.